Gen 36 pous k ap rale dlo nan yon tyès de tan, 270 lan, nou menm ki anwo nan kanal nou an, oubyen nan tèt kanal nou an, nou p ap jwenn dlo. Se sa k fè n wè deriv sa prezante. Ebyen, se pou rezon sa ki fè nou fè apèl a dwa entènasyonal, lajistis entènasyonal, e nou mande pou tout peyi vwazen nou yo, tout peyi zanmi nou yo, tout peyi alye nou yo, nou pa ka goumen avè yo, e n pa deside goumen avè yo, men nou mande sipò yo pou yo kapab akonpanye nou, pou nou kapab fè lit sa a, pou ke yo retire ponp sa yo. E se pa sèlman sa, kòm ponp y ap itilize, yo gen lòt ponp toujou yo ap itilize ke nou poko konnen. Ebyen nou ap detekte tout kote ki gen ponp yo, nou ap fè tout rechèch posib yo, e solisyon pou nou fè pou sa, depi nou gen dwa entènasyonal, lajistis entènasyonal akonpanye nou, rapid vit, n ap ba l solisyon. Dezyèm grann solisyon, baraj sa nou wè yo fè la, se yè yo fè l. Ebyen nou dwe elimine sa rapid pou nou kapab jwenn dlo k ale nan tèt kanal la nan Ho Maribawo. Nou pa pè. E mwen kontan paske yo prezan la, paske y ap gade m, mwen menm m pa bezwen yo. M pa pral lakay yo. M ap goumen pou peyi m. M la pou m defann peyi m. E peyi a fenk ka rekonstwi. E n ap rekonstwi l sur le plan agricole. Nou pa ka rete nan pale pale. Li lè li tan pou chak Ayisyen kapab pran desten yo an men, pou nou kapab fè retounen la souverènte nasyonal. Se pou sa n ap goumen. Se pou sa Pastè Moïse ap goumen. Se pou sa Wideline ap goumen. Se pou sa Mesye Gaston ap goumen. Se pou sa Agwonòm Jonathan Pierre ap fè kanal nan Malfeti. Se pou sa tout staff teknik yo, nou mete tèt nou ansanm nan tout peyi a sou non Linyon pou Ayiti, LPH, pou n rekonstwi peyi a. Nou p ap fè bak, viv Ayiti!